Hello tout moun, jodi a mwen vrèman kontan pou m kapab pataje nouvo videyo sa avèk nou. Si se premye fwa ou pase sou platfòm nan, m ap di w konsidere pou enskri. Answit, tout moun, si nou gen kesyon, si nou genyen enpresyon, fè sa kite yo nan pati kòmantè la. Answit, si nou renmen videyo an, kite yon jèm pou li. Jodi a, mwen pral pale de yon kesyon. Se yon desizyon ki te vrèman konfi pou mwen menm. E mwen konnen ke se menm ka pou anpil lòt moun ki vini, vin rete isit, ki tranzite, soti, kite Ayiti, epi vin viv Ozetazini. Donk nou konn gen de kesyon a savwa èske nou menm nou sipoze retounen lekòl. Si w te yon moun ki te deja fè inivèsite Ayiti, epi answit ou te ap travay sou pwofesyon ou, donk lè w vini isit lan, èske ou menm ou obligatwòman sipoze retounen lekòl? Repons mwen se non. Epi, mwen genyen kèk ka kote ke m ap di wi. Wi, tankou si ou menm ou chwazi chanje pwofesyon konplètman, paske gen anpil moun ki fè sa, yo vini isit, yo chwazi de lòt pwofesyon pa rapò avèk sa yo te konn abitye fè Ayiti. Gen moun ki ale nan sa ke nou rele syans enfimyè lan, ki se nursing. Gen moun ki fè lòt bagay ki konplètman diferan de sa yo te konn fè Ayiti. Donk wi, nan ka sa m ap di, ou kapab fè sa. Answit, genyen moun ki vini, ki vin fè sa nou rele master degree an. E moun sa yo, yo fè sa nou te kab rele evalyasyon de diplòm nan oubyen lisans lan ke yo te genyen Ayiti an. Donk, lè w vini avèk tout papye w legal, ap genyen de lekòl ki ka konsidere sa pou ou, se pa tout. Answit, se ou menm ki pou al pale pou fè sa. Donk, m kwè ke nan kolèj pa m, mwen te al pale pou yo te kab konsidere de kredi pou mwen. Mwen pa t al fè mastè, men mwen te al pale pou sa, paske gen moun ki pa fè sa ditou, epi yo pa konsidere klas yo te pran Ayiti. Si ou menm ou evalye papye ou e ou gen posiblite pou al fè on klas master degree pou al pran spesyalizasyon, wi, nan ka sa, m ap di ou kapab tounen lekòl. Answit, nan lòt ka, m ka di kote ke w ap tounen lekòl, se si nan pwofesyon ke w ye a, nan branch ke w ye a, ou gen yon spesyalizasyon ki vrèman ke pa genyen li Ayiti, nou pa vrèman egzèse metye a menm jan. Pa egzanp, an nou pran de pati ki vrèman, vrèman pa a menm nivo Ayiti, tankou si w se yon enjenyè, ou se yon achitèk, epi gen lòt branch nan enfòmatik la tou. Pa egzanp, yon moun ki vle fè artificial intelligence, sa nou rele entelijans atifisyèl. Donk, moun sa, oubyen gen sa nou rele biometric, bon, m pa konnen kòman vrèman mwen di l an fransè, ki se moun nan branch enfòmatik ki vrèman genyen, sa n te ka di, an nou di, nou wè teknoloji lè moun ouvè pòt avèk zye yo, avèk lòt bagay. Jan de bagay sa yo, ou bezwen vrèman montre konpetans ou, ou bezwen vrèman ale nan bon lekòl pou yo. Wi, ou kapab, ou menm ou chwazi pou tounen lekòl pou sa. Men an nou pran, oh, ban m ba yon lòt egzanp ankò kote ke m panse moun nan gen dwa tounen lekòl, se si li menm li genyen yon sòt de bous, lè li vini isit, fasil ou tounen lekòl, ou pa bezwen chèche e touye tèt ou, chèche djòb, ou se yonn nan moun ki fè pati de kategori sa yo m te di avan, petèt ka gen lòt ankò m pa vrèman gen nan tèt mwen kounye a, ou kapab fè sa. Men, globalman, m ap di non, paske, premyèman, m panse gen de bagay ke retounen lekòl lan nan ka ke mwen jije ki pa nesesè yo. Gen de bagay ke nou dwe pran an konsiderasyon paske li vrèman takse sou nou, li vrèman gen repèkisyon sou nou. De premye bagay m panse se paske lekòl isit vrèman, vrèman chè, ok? menm si se ta va lekòl piblik ke ou menm ou chwazi, menm si ou tande genyen sa k rele financial aid lan, ki se èd finansyè ke yo ba ou si ou kalifye pou li an, li toujou soti, I mean, semès la vin soti vrèman chè, antre, m pa konnen, 4000 a 6000 dola. Donk, ou dwe konsidere sa, menm si se kredi ou pran pou ale lekòl, men apre fòk ou menm ou peye l. Dezyèm bagay m panse ki takse sou moun ankò, se yon kesyon tan. Sa depan nan ki eta ou ye, m pa pale eta mantal, alò, nan ki state, nan ki vil ou tonbe, li ka pran w pou pi piti 1 an pou ou menm pou antre lekòl, pou ou menm pou al retounen lekòl, epi gen moun nan moman sa, jan m te di avan, ki pa menm fè evalye papye ke yo te gen Ayiti an, y al rekòmanse a zewo. Donk, li pran tan, anpil kòb depanse, e menm Ameriken nan peyi a, jan estrikti lekòl ye, yo konn ap plenyen pou sa, pou yo di apre, lè yo fin lekòl, konbyen dèt yo genyen, epi yo vrèman santi ke bagay la takse sou yo. Donk, imajine ou menm ki se yon imigran, ou pa t vini la avèk malèt lajan, epi ou retounen lekòl, epi gade ke ou gen tout dèt sa sou do. Donk, kisa k fè ke mwen menm mwen di konsa ke ou pa obligatwaman oblije retounen lekòl? Se paske pafwa nou mete nan tèt nou ke fòmasyon nou te pran Ayiti an, li pa itil nou, paske Ayiti chaje lekòl bòlèt, paske Ayiti, nou jije ke li pa gen menm nivo ansanm avèk isit la. Ban m di nou. Mwen menm, mwen panse tout kote w lekòl, lekòl se lekòl. Ok, mwen pa pale de ou chwazi al nan, kòman n te konn rele sa, plop plop, inivèsite, men si w konnen w te nan yon bon lekòl, nou gen bon fakilte leta Ayiti, ki fonksyone lè yo vle, nou genyen anpil bon lekòl prive tou. Donk, si ou menm ou te fòme nan jan de kad sa yo, ou gen dwa apwofondi konesans ou avèk plizyè sòt de altènativ ke ou kapab itilize. Gen nan platfòm sa yo ke m te mansyone nan videyo ke mwen te fè avan. Answit, genyen tou, menm jan gen lekòl teknik Ayiti, genyen de lekòl teknik isit tou ke ou menm ou ka ale pou al apwofondi konesans ou, paske anpil nan travay yo kounye a la, yo mande de sètifika ki ateste ke ou menm ou genyen de konpetans nan yon seri de bagay. Pa egzanp, mwen menm gen anpil djòb mwen aplike pou yo ki mande mwen, paske mwen renmen fè networking, rezo. Donk, yo mande Cisco, yo mande anpil lòt bagay ki gen rapò avèk, pou wè avèk cloud technology. Mezanmi, m pa sonje kòman yo di sa an fransè pou kounya. Men, se de bagay menm apre, m vin reyalize ke menm apre m te fin genyen lòt lisans kolèj isit lan, ke yo t ap toujou mande nan travay yo paske yo fè sa. Donk, apre m vin reyalize ke se de bagay ke malgre m fin pran papye kolèj lan, mwen sipoze travay sou yo pou kont mwen. Se sa k fè, apre 2 zan, petèt 2 zan edmi, m pa fin twò sonje, mwen menm mwen te chwazi kite kolèj kote ke mwen te ye. Ok, I'm a college dropout. E konsa yo di l bò isit la, lè ou menm ou chwazi ou kite lekòl. Donk wi, pa vrèman al konpare sa, di ke fòmasyon ke w te gen Ayiti an, li pa konparab avèk sa isit lan. N ap sezi wè sa. Mwen menm mwen te antre lekòl isit, mwen pa t vrèman, vrèman enpresyone pase sa. E se pa paske yo te genyen tout bagay kòmsi m te kab di ki wo nivo, epi lè m gade m wè se pa t anyen ke m te fè Ayiti, m pa t gen sansasyon sa. Donk m pa konnen si, e mwen poze lòt moun kesyon, gen anpil moun ki di sa tou, se pa yon bagay ekstraòdinè ke yo eksperimante. Answit, nou konn panse ke se papye isit lan k ap garanti ke nou menm n ap jwenn travay, ki pa nesesèman vrè, paske anpil fwa ou soti nan kolèj isit, li pran tan pou jwenn djòb. Mwen fè anpil tan ap chèche travay, e se pa anyen ki gen pou wè avèk papye mwen bò isit. Donk, nou ka toujou kòmanse nan yon nivo ki pi ba, epi nou menm nan nou chèche fè wout nou monte pi wo, men pa bliye m di nou, nou ap fòme tèt nou nan itilize lòt platfòm avèk lòt altènativ ki mwen chè pou nou, olye ke nou ale nan kolèj n al rekòmanse a zewo, fè anpil tan, pran yon bann klas, paske isit yo bay anpil, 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 anpil klas nan kolèj yo, e pafwa ki pa, kòman m te ka di, m pa la, m pa evalye lekòl moun yo, men li pa vrèman, vrèman nesesè, se pa sa ki garanti ke nou menm n ap jwenn on travay, ke nou menm yo anplwaye nou, epi se pa sa ki di tou ke yo p ap konsidere papye ke nou menm nou te genyen Ayiti an. Donk, an gwo, se opinyon mwen. Donk, li pèsonèl, li baze sou eksperyans mwen fè avèk moun isit, moun mwen poze kesyon, eksperyans mwen fè tou pandan ti tan ke mwen t ale nan kolèj. Donk, mwen menm, mwen pa jije ke li nesesè pou ou menm pou tounen lekòl si w te gentan fòme deja, si w te gentan ap travay deja, si w pral chèche yon bagay ki prèske similè avèk sa ke w te fè. Paske n konnen nan kominote ayisyèn pa nou an, depi w di yon moun ou bezwen chèche travay nan tèl pwofesyon, yo gentan di w, oh, ou p ap jwenn, ou p ap jwenn, yo pa bay moun jan de travay sa yo. Mwen menm tou mwen te konn kwè lè moun yo te konn ap pale konsa, ki fè ke lè m te vini, m al chèche lòt ti bagay piti pou al fè, answit rete fè anpil tan ap tann pou m ale nan kolèj, sèlman pou plita pou m te reyalize ke m pa t si renmen l ke sa, men kounye a mwen gon gwo dèt sou tèt mwen la a. E wi, pou de bagay ke m jije ke m pa t menm bezwen al foure kò m ladan l. Mwen te gen komisyon sa pou nou tou, ki se de l'Haïtien Lojo. M ap mete enfòmasyon li sou ekran pou nou, enfòmasyon Instagram ni. Li vle pataje yon èd finansyè avèk des écoliers haïtiens. Donk nou kab kontakte li sou paj Instagram pou nou wè kisa ki nesesè pou nou menm pou nou ka fè, pou nou kapab benefisye de bous sa. Ok, moun ki dèyè inisyativ sa, se yon moun ki gen bon kè, donk li bezwen remèt a sosyete an sa ke li jije ke yo te fè pou li. Donk li mete inisyativ sa sou pye, m ap kite tout enfòmasyon yo pou nou sou videyo a. Answit, se sa sèlman mwen te gen pou m te pataje avèk nou jodi a. Si nou gen kesyon, poze l nan pati kòmantè lan. Si nou renmen videyo a, kite yon jèm pou li. Answit, menm si nou wè m pa mete yonn nan t-shirt mwen yo jodi a, al achte t-shirt pa nou sou lodyansboutique.com. Epi pa bliye, trè enpòtan, mwen pataje enfòmasyon sou chèn YouTube lan, men mwen pataje lòt enfòmasyon ankò plis sou blòg mwen ki se lodians.com. Al li blòg lan, paske gen de enfòmasyon ke mwen bay, mwen gentan ekri atik lan, epi mwen pa vrèman gentan fè yon videyo pou mwen esplike lòt aspè pa rapò a li. Donk si nou gen kesyon, nou ka poze l sou lòt platfòm sa tou. Mèsi anpil a ou menm ki te gade videyo an. Non pa m se Naomi Siméon. E pa bliye, si yon moun pa t di w sa jodi a, mwen menm m ap di w sa, mwen renmen w anpil anpil. Kite kòmantè, bay videyo a yon jèm, n ap wè nan yon pwochen videyo. Bye bye!